Bonjour, bonsoir, chak grenn zanmi Manmi Voun, kòman nou ye mes amours? Sa pral depan de lè nou pral tonbe sou videyo sa. Jodi a m vrèman kontan pou m antre lakay nou avèk yon bèl videyo tou kout pou m fè yon ti pale ansanm avèk zanmi k ap swiv Manmi Voun yo. Mwen di nou byenvini sou chanèl sa, chanèl sa se chanèl pa m. Chanèl la jan nou wè non an ekri a Manmi Voun se non pa m. Se non ke mari m ban mwen depi lè nou te fèk renmen. Li te toujou rele renmen rele m Manmi Voun e konsa Manmi Voun nan tou rete. Se sak fè mwen bay chanèl la non Manmi Voun. Ou menm ki tonbe sou videyo m pou premye fwa, byenvini ou lakay ou e santi ke nou se yon fanmi. Jodi an mes amours pandan m sot legliz epi m tap pale avèk yon zanmi m, dayè m gon prank pou m al eseye fè sou li tou apati de sijè sa, pou m wè opinyon l, e konsa map vin pote l pou nou sou chanèl la. De kisa m vle pale jodi a? Mwen vle pale jan nou gade nan videyo a de amitye. Dakò mes amours, m pral pale de amitye, ki wòl yon zanmi nan lavi w, pou ki rezon w dwe gen yon zanmi, kisa wap atann de yon zanmi, e Ki zanmi, zanmi, zanmi pou ki rezon, kisa l ye, kisa l ta sipoze reprezante nan lavi w. Ok, donk avan m te kòmanse videyo a, m te tyen aske m salye nou tout pou m di nou bonjou, bonswa. Mwen gen yon moun ki te ekri m, li di m konsa, Manmi Voun, e nou pa janm gen opòtinite wè w debou, e nou abòne avèk chanèl kwizin ou an, dayè m ap mete non l la pou ou menm ki fèk tonbe sou mwen pou premye fwa. Jan li vin kwizin. Li di m ke mwen toujou wè bout tèt ou, epi apre sa anpil lòt videyo, mwen wè resèt la, men w pa janm vrèman kanpe pou pale. M di men zanmi sa a, m tou reponn ou, e se paske ou pa gade tout videyo m yo, paske mwen gen vlog sou chanèl Jan li vin kwizin nan, mwen gen anpil sòti an fami, kote ke tout kò m konn parèt, donk jodi an m te vle fè yon ti kanpe. Me voici, me voici, Me voici. Donk jodi an, ou sèvi mes mon amour, m pa m kwè se yon gason ki te poze kesyon an, donk se mwen. E mwen fè dayèt, mwen pèdi anviwon 50 liv. Pou moun ki te abitye ansanm avèk mwen, mwen chwazi desann paske li bon pou sante m. Donk si w ta renmen pèdi pwa konsa tou, ou kapab swiv chanèl Jan Li Vin Kwizin nan, gen anpil bèl resèt ki kapab ede w pèdi pwa, ke se swa smoothie oubyen salad. Ok, donk m p ap kontinye kanpe, m ap fè yon ti chita pou m kapab di sa m te anvi di a. Ok? Ok, kisa m vle di mes amours? Pa bliye chanèl sa se yon chanèl ribrik Ti Koze ak Chèf Èv ap vini sou li ase souvan. Donk se sa k fè m chwazi vin fè yon ti pale ansanm avèk nou de sijè sa ki se yon sijè ki trè enpòtan ki se amitye. E zanmitay gen anpil siyifikasyon malgre ke la Bible di malheur à l'homme qui se confie en l'homme, men Amitye se yon bagay ki bèl, se yon bagay ki sakre, se yon bagay ki gen anpil, anpil valè. De nos jours, anpil moun ap rele moun besti, besto, dèfwa epi aprè kèlke mwa oubyen aprè 1 an, 2 zan, kèlke zane pli ta, ou wè amitye sa kraze, ou wè amitye sa pase anba pye, youn ap chire pit ak lòt, youn ap joure lòt, youn ap denigre lòt, youn ap di sa lòt la te rakonte l, ki se te de bagay prive. Ebyen jodi an m chwazi pran yon ti tan pou m pale ansanm avèk tout moun ki pral tonbe sou videyo sa, kit ou abòne deja, kit ou poko abòne. Mes amours, amitye se yon mo ki sakre. Amitye avèk amou se de gwo bagay ke Bondye pèmèt ke nou menm ki imen k ap viv sou tè sa ke n ap jwi. An nou pa jwe avèk mo yo. Lè yon moun zanmi w, Se yon moun ke w kapab apiye sou li nan bon kou nan move tan. Lè yon moun zanmi w, se yon moun nan difikilte yo ou kapab konte sou li. Lè yon moun zanmi w, se yon moun ki prè pou ba w konsèy, se yon moun ki prè pou akonpanye w nan tout difikilte ke w ap antreprann. Donk, gen moun ki zanmi w malgre ke distans separe nou, men psikolojikman palan li toujou prè pou ou. Li toujou prè pou ou avèk konsèy li yo. Li toujou bò kote w, a kote ke l ap ede w simonte yon difikilte ki parèt nan lavi w. Menm si li pa la fizikman pou w jwenn zepòl li pou mete tèt ou pou kriye, men pawòl li yo, konsèy li yo, atansyon ke l pote avèk ou, se yon bagay ki sakre. E se sa k fè tout moun bezwen yon zanmi nan lavi sa. Lè m di tout moun bezwen yon zanmi nan lavi sa, li kapab, zanmi an gen dwa se yon moun deyò, zanmi an gen dwa se pwòp pitit ou, zanmi an se gen dwa mari w, zanmi an gen dwa soti nenpòt ou. Ok? Paske amitye ou pa konnen ki lè w pral debouche sou santiman sa avèk yon moun. Men, kèlkeswa kote ke amitye a kòmanse, kèlkeswa rezon ki koz ke li kòmanse, Depi ou mache avèk moun nan, santiman nou konekte, ou rejwenn ou nan moun sa, ou sipoze respekte sa ki rele amitye. De nos jours, lè moun nan ba w yon konsèy, si se yon zanmi w ke li ye, ou santi ke ou gen yon bwa dèyè bannann ou, se yon favè, se yon gras espesyal ke ou jwi. Paske zanmi de nos jours pa gen ankenn fondman vrèman. Moun nan rantre nan lavi w tou senpleman paske li jwenn yon bagay ki atire l, paske li jwenn yon bagay ke l renmen, paske li gen yon bagay ke l vle pwofite de ou menm. Li chwazi di ke l se zanmi w, li chwazi kòmanse rele w besti besto, li chwazi montre ke li kòm li disponib e dispoze pou ou. Poutan ofon, se yon bagay ke l vin jwi, se yon bagay ke l vin pwofite e pou l vire do l pou li ale. E se sa k fè m ap envite nou menm k ap swiv Manmi Vonn pou m di nou fèt atansyon avèk zanmi. Fèt atansyon avèk mo sa. Se yon mo sakre ke l ye. Ni mwen menm, ni ou menm k ap gade videyo sa jodi an. Lè nou byen ansanm avèk yon moun, fè tout efò n pou nou pa bafwe amitye a. Fè tout efò n pou nou pa kraze amitye a. Fè tout efò n pou ke nou pa fè moun ke nou nan amitye ansanm avèk li an pa desi de nou menm. Yon bon zanmi, yon besti, jan ke nou mete byen ke besti a gen anpil konotasyon dèyè l, ke anpil moun pa janm rann kont. Men si w fouye, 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 w ap wè besti sa, moun sa ke moun nan prezante w kòm bon zanmi l, big patnè l la, dèfwa konn gen anpil lòt bagay ki kache. Men se pa de sa m ap pale jodi a. M ap pale de respekte amitye w avèk yon moun. Lè w di ou zanmi avèk yon moun, moun nan pa sipoze trèt ou. Moun nan pa sipoze ap divilge sa ke w rakonte l kòm zanmi. Moun sa pa sipoze otomatikman ke w fin di l, a, Manmi Voun, men tèl difikilte ke m ap konfwonte avèk mari m, men tèl pwoblèm ke m genyen nan moman an, m pa oblije otomatikman ke w fin rakonte m ni an. Avan menm ke w deplase m pran telefòn mwen rele yon lòt moun, mwen di men sa entèl sot di m. Non, sa pa amitye. Yon moun ke w byen ansanm avèk li, ki te konn rakonte w tout ti sekrè l, tout ti koze l, otomatikman ou gen yon pwoblèm avèk li, ou monte sou rezo sosyo, ou al jije ansanm avèk li, ou al rakonte, ou pa moun. Moun pa rakonte sa w te di an prive avèk yon moun an piblik. Ça ne se fait pas. Respectez-vous mes amours. Fanm kou gason k ap tonbe sou videyo sa. Mwen di w, respekte amitye. Menm jan ke w dwe respekte santiman sa ki rele lanmou an, ou dwe respekte amitye. Amitye se yon bagay ki pwofon. Amitye se yon bagay ki, li dwe yon bagay ki sensè. Anpil fwa nou pa konnen kòman pou n fè zanmi. Nou nèk pantan sou yon moun, biw, li zanmi nou. Nou ap monte desann lakay li. Nou nan griyen dan avè l. Nou kòmanse rakonte l de bagay ki te pase nou nan lavi nou 10 ans, 20 ans de cela. Ya, il faut garder les secrets, mes amours. On moun pa ka konn tout sa k pase nan lavi w. Menm pa mari w, menm pa madanm ou. Le passé est le passé. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Le passé, c'est le passé. Donk, gen de bagay ki te pase nan vi w 10 ans, 15 ans, 20 ans de cela, menm si w vin gen yon bon zanmi, ou pa oblije rakonte l. Vwa pou ta rakonte yon mari l oubyen yon madanm li. Gen anpil bagay ki dwe rete sekrè ant ou menm avèk Bondye, ant ou menm pa konnen ak kote bagay la te fèt la. Sispann divilge vant nou bay yon moun ke n fèk rankontre. Sispann rakonte moun vi prive nou. Sispann vann nanm nou avèk yon moun ki montre nou ke l byen ansanm avèk nou. Nou sipoze pran le swen, pran le tan pou nou detèmine moun sa a ke m kwaze sou chemen m nan. Kisa l vin chèche? Pou ki rezon l vin sou wout mwen? Kisa l ap atann de mwen? E kisa mwen menm tou m kapab ofri l nan amitye? Paske amitye pa fèt a sans inik. Sa m ap atann de ou a, m ka jwenn yon bagay tou an retou. Sa m ta renmen, m ta renmen amitye a ki kreye nan amitye a, li sipoze, m sipoze kapab ba ou l tou an retou. Ok? M pa ka byen ansanm avèk yon moun pou ke se mwen k byen ansanm avèk li sèlman, li menm li pa t janm te byen avè m. M ap panse avè l, li pa janm panse avè m. M chwazi rele l nan telefòn de tanzantan, li chwazi li menm l ap prale dè mwa l pa janm rele m. Sa pa zanmitay. Kòman m fè se mwen k gen pou di w sèlman, ou pa janm gen pou di m? No, ça ne se fait pas. Jodi a m pase vin di nou respekte mo amitye. Lè w byen ansanm avèk yon moun, respekte sa, paske l'amitié est sacrée. Gen moun ki konn menm fè pak de san, yo blese tèt yo, lòt la blese tèt li, yo kole san, pou ke amitye a kapab sele. Yo met yon so sou amitye a. Jodi a m ap di w yon bagay ki trè enpòtan pandan m ap pale w de amitye. M ap di w ke meyè moun ki kapab zanmi w lan, li rele Jezi de Nazarèt. Li p ap janm trayi w. L ap toujou tande w nan bon kou nan move tan. L ap met souri sou lèv ou lè w ap kriye. L ap met lajwa nan lavi w lè ke w santi w atriste. Donk, fè Bondye konfyans plis ke w fè yon zanmi konfyans. E anpil fwa, nou renmen jwenn nouvo zanmi. Anpil fwa nou renmen tou nouvo, tou dous. E se sa ki kraze kè nou pi devan. Yon moun ki pa t grandi avèk ou 10, 15, 20 tan de sla, li pa ka besti w fasil. M di fasil, se pa enposib li enposib. Li pa ka besti w fasil. Sa pral mande ke nou toulède nou travay sou tèt nou, sa ke nou espere a. Menm jan nan yon relasyon amourez, lè l ap bati, yo chita yo dyaloge. Yo di, youn di lòt, men sa m ta renmen, men kòman m ye, men tanperaman m. Nan amitye a dwe genyen l tou. E se la ke nou foche defwa. Nou antre nan kòlèt yon moun oubyen nou kite yon moun antre nan kòlèt nou, nou pa janm chèche konn tanperaman l, nou pa chèche konn ki tip de vi ke l te konn ap mennen. Nou sèlman santi nou alèz avè l, n ap bay blag epi n ap divilge. N ap divilge. Se pa tout moun pou rakonte sekrè w. Aprann gade sèten sekrè anndan w. Aprann vale yo. Rantre nan douch la. Rakonte sekrè a, fèmen pòt la. Pale pou kont ou. Bondye ap tande w, zanj yo ap tande w. Gen de bagay depi w santi l twò lou sou kè w, ou pa ka kenbe l. Si w pa ko kwè nan moun sa, ou poko alèz avè l, pa rakonte l. Ou dwe gen, m pa konnen si tout moun menm jan avè m, mwen menm mwen plis, mwen kwè nan moun ke m te grandi avèk yo, ke m gen dèzane. M gen zanmitay depi 27 an jis kounye a. 27 ans de cela, manman m pral gen 28 ans depi l mouri. 27 ans, mwen gen moun mwen gen amitye 27 ans avèk yo, 27, 26, 25. Nou pa janm gen pwoblèm youn ak lòt yon jou. Nou pa janm met youn lòt nan lari yon jou. Nou pa janm rakonte sekrè youn lòt yon jou. De nos jours, ou byen ansanm avèk yon moun. Ou rakonte l bagay la maten an, tan pou aprè midi bagay la gaye. Ou rakonte l tout sa k te pase nan vi prive w ke manman w, papa w, frè w, sè w pa t janm konnen. Ak gran etonman ou gade w wè l monte sou rezo sosyo. Entèl divilge tout sa w te konn di l yo. Fèt atansyon ak moun n ap met nan vi nou. Fèt atansyon a nouvèl konkèt yo. Fèt atansyon avèk nouvo moun ke w kwaze sou chemen w. M pa di yo pa ka bon non. Yon ansyen zanmi ka trayi w tou wi. Men m vle di w jodi a fèt atansyon ak sa w ap di moun, ak sa w ap rakonte moun nan vi w. Sa w pa ta renmen ki janm pran lari yon jou, pa janm rakonte moun yo. Bwè l pou kont ou. Menm yon mari, pa di l. Menm yon madanm, pa di l. Plenyen kòz ou ak Bondye. Paske se sèl li k pap janm trayi w. Yon zanmi, se yon moun ki la pou l epole w nan bon kou nan move tan. Yon zanmi tou, se pa yon moun ki sousou anvè ou menm. Ha, ou pa t konn sa. Yon zanmi, se pa yon moun ki sousou anvè ou menm. Lè m di sousou, sa sa vle di? Sousou vle di ke moun nan tèlman renmen amitye a, li pa vle fè w mal, li pa vle fè w tò, w ap benyen nan malpwoprete, li pa gen kouraj pou l di w sa w ap fè a pa bon. Sa pa zanmi w. Moun ki zanmi w, moun ki renmen w, moun ki vle w ale lwen, lè w tonbe nan tenten, li dwe gen kouraj pou l di w zanmi m, sè m, frè m, kouzin mwen, paske ke yon amitye, li tèlman pwofon, li konn pi plis ke yon kouzen, yon kouzin, yon manman, yon papa, tèlman ou jwenn yon sè ke lavi pa t ba ou, e manman w ak papa w pa t ba ou, ou jwenn li nan lavi. Ok? Donk sa vle di sa, li plis ke tou nan yon sans pou ou. Men tou, ou dwe gen kouraj, lè zanmi w ap fè yon bagay ki pa bon, pou di l, si m te ou, sister, si m te ou, freo, m pa ta fè sa a. Paske nan wout ou ye a, li pa bon, l ap mennen w a la pèdisyon. Mwen menm, Manmi Von, Evelyne Jean Louis, si m bon zanmi yon moun, w ap fè yon tenten, mwen pa gen kouraj pou m di w sa w ap fè a pa bon, tu n'es pas mon ami. Fò m ka gen le courage pou m di w atansyon ou sou movèz pant. Sa vle di ke yon moun ki byen avèk yon moun, li pa ka sousou anvè ou menm. Li dwe gen karaktè, li dwe gen le courage, le respect mutuel pou ke l vin di w atansyon sister, atansyon mon frère, kote w ye a pa bon, wout sa ap mennen w a la perdition. Atansyon, si m te ou, m pa t ap fè l konsa paske konsèy, ou bay konsèy, konsèy pa lòd. Si m te ou, m pa t ap fè l konsa non. Men pa rele yon lòt zanmi pou di gade sa entèl ap fè. Oh, li do konnen sesi, li do konnen sela, gade tenten entèl ap fè. Non, pa fè l konsa. Lè zanmi w lan sou yon move pant, rale zòrèy li. Pran kouraj ou ak de men, di l pa fè sa. Kote l prale a pa bon, wout li prale a pa bon. Pa rele yon lòt moun pou di sa. Pa rele yon lòt moun pou pale zanmi w lan mal, cheri. Pa fè sa. Li pa bon. Li pa bon. Sispann devilge zanmi nou. Moun nan te rakonte w yon bagay an sekrè, ou pran l ou lage l sou rezo sosyo jodi a. Moun nan rakonte w yon bagay an sekrè, li poko menm deplase kite lakay ou, ou rele twa kat moun ou di sa. Sa pa zanmi. Fò n kite lang sèpèt, fò n kite jouda, fò n kite tripotay, fò n kite pale moun mal, fò n kite kòche do youn lòt. Bondye pa vle sa. Sa w pa ta renmen yon moun fè w, pa fè moun nan li. Se sa m te pase vin di w jodi a. Sa w pa ta renmen yon moun fè w, pa fè moun nan li. E amitye se yon bagay ki sakre, an nou renmen youn lòt ak tout kè nou, ak tout lanmou nou, ak tout espri nou. An nou pataje lanmou tout kote ke n pase. Lavi kout. Nou tout gen pou pase. Anvan w bat je w, moun ki te la, li pa la ankò. Men ann spread lanmou, ann pataje lanmou, ann simaye lanmou avèk senserite de kè. Mwen menm m pa t ap gen kè, m pa gen kè pou m trayi moun. Dieu le sait. Et mes amis aussi le savent. M pa ka trayi moun e m pa janm achte figi moun. Sa w fè a m ap kanpe nan figi w mwen di w li pa bon. Epi l'amitié continue. M p ap fache avè w. Paske m pa pafè. Sa m fè a, sa m rale zòrèy ou pou li a, gen dwa se pa ladann mwen t ap tonbe. Men m ankouraje w pou w pa ret ladann. Jodi a m te pase di w, renmen moun ki zanmi w lan, respekte moun ki zanmi w lan, apresye amitye moun ki nan vi w la, apresye amitye konpayi moun ki bò kote w la. Ann gade sekrè lè yon moun vide vant li ba ou, ann pa divilge l, ann pa vann li bay lòt moun. Se te Manmi Voun ki te rantre lakay ou nan ribrik Ti Koze ak Chèf Èv ki te vin pataje bèl ti konsèy sa yo ansanm avèk ou. M swete w ap pataje videyo sa, ou p ap kenbe l pou kont ou. M swete w ap like videyo a, ou p ap pase san w pa like li. M swete w ap kite yon kòmantè pou mwen. Bye bye, à la prochaine. Ribrik Ti Koze ak Chèf Èv ap toujou vini de tanzantan sou chanèl sa. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, renmen videyo a. Mwah. Bye bye tout moun. Je vous aime.